Bonjour, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl nou an. N ap mande nou pou nou pa bliye, lè n fin gade ti videyo yo, abòne, pataje, kòmante epi like li. Konsa n ap kapab ede nou grandi chanèl la. Videyo jodi a, nou pral pale de youtubè ayisyen. Nòmalman, nou konnen nou gen yon pakèt youtubè ayisyen tout moun apresye, tout moun renmen. Men jodi a, nou fè yon tri de 6 moun ke nou kòmanse avèk yo, nou pral pale de yo. 6 moun sa yo, se youtubè ki grandi, ki rive grandi chanèl yo san bòz. San yo pa fè bòz, yo pa tire toya vrèman sou lòt moun. Ki grandi chanèl yo avèk fòs pou ponyèt yo, avèk pwòp videyo yo, avèk efò pèsonèl yo. Donk, pou nou kòmanse, mwen konnen nou anpil nan nou konnen youtubè sa e nou renmen li anpil. Se Eliante ki nòmalman, selon nan story time li, li toujou di ke li pa t janm enterese avan fè YouTube, chanèl an kreyòl, paske li pa t konn gad youtubè ayisyen. Men, li vin enspire pa yon koup youtubè ayisyen ki nan pami 6 moun ke nou chwazi yo, ki fè li fè chanèl li a an kreyòl e ki gen yon vrèman yon bèl siksè. Eliante se yon moun ki gen yon gran kè. Sa ka rive li gen moun ki renmen l, gen moun ki pa renmen l pou oryantasyon li, pou relasyon li. Men se yon moun ki imen, ki gen yon gran kè e ki travay vrèman, vrèman di pou li rive grandi chanèl li avèk fòs li, avèk pwòp videyo li, avèk prank li, avèk vlog li, avèk tout lòt bagay ke nou, ki fè pati de lavi li, ke li grandi chanèl li, ou pa janm wè li fè yon videyo kote ke l ap challenge, kòmsi l ap takinen yon moun oubyen l ap chache yon buzz, bay yon fos enfòmasyon, kouri lage yon buzz jis pou li avèk, non. Eliante se yon moun ki grandi chanèl li avèk pwòp fòs li, pwòp kouraj li. E chanèl li a grandi vrèman, vrèman rapid. Li rive avèk 100 000 abòne depi an desanm, ki te yon gwo siksè, yon gwo, gwo, gwo siksè pou li. Donk, n ap di tout moun ki renmen Eliante yo, ki gade videyo sa, pou yo kontinye ba li sipò, paske se youn nan youtubè ki grandi chanèl li avèk fòs kouraj li, ki vini popilè avèk fòs kouraj li alèd de videyo li fè. Mentenan, nou pral pale de Fine Family Squad. Fine Family Squad se de moun, yon koup ki genyen madanm, mari, pitit, ki kòmanse chanèl YouTube yo avan yon pakèt youtubè ayisyen la ki vrèman, vrèman ap avanse. E si m ap tande nan story time, yon pakèt youtubè ayisyen yo toujou esplike, yo di Fine Family Squad se youn nan moun ki te enspire yo fè videyo an kreyòl, videyo an kreyòl sou YouTube. Paske Fine Family Squad te yo ki te kòmanse, yo te lanse, yo, mwen swiv yo, mwen abòne avèk Fine Family Squad, mwen gade videyo yo, mwen gade vlog yo, Ayen, Fine, Baby Fine, se yon koup ekstraòdinè, yo vrèman ap grandi chanèl yo. Yon bagay ki fè mwen apresye Fine Family Squad anpil, ke mwen renmen yo anpil, paske ou imajine kòmsi ou menm ki enspire moun fè chanèl, pa kont ou toujou prè pou ede moun. Fine Family Squad yo bay konsèy, yo ede moun, anpil moun k ap di yo ede yo fè chanèl, se yo ki mentò, paske se yo yo te swiv ki ba yo, kòman m te ka di sa, push. Gen Eliante, Kira ki te di sa tou. Yo di se Fine Family Squad ki pous, ki ba yo pous, kòmsi ki fè yo anvi al fè chanèl yo a, yo fè l. Donk, Fine, nou imajine Ayen ak Fine, se pa de moun ki te koni deja. Donk, ki vin ap fè videyo epi ki enspire tout moun sa yo fè videyo, se yon trè bèl bagay. Sa mwen plis apresye lakay yo. Mwen ap swiv yo lontan, mwen gade mwen wè, gen anpil moun ke Fine Family Squad kòmsi enspire pou yo fè videyo, pa kont, moun sa yo rive, yo te depase yo nan nonb dabòne. Sa pa t janm eflere lespri yo yon fwa pou yo te di konsa ke Fine Family, pou yo ta di konsa yo ki te pouse moun sa yo, yo pa fè ankenn buzz, yo trè kalm, yo poze, yo toujou felisite moun ki avanse yo, yo trè poze, yo tann lè yo. M sonje yo potko rive a 50 000 abòne, mwen te vrèman kòmsi, m te vrèman enkyè pou yo. M di, oh, kòman, gade lòt moun ki toujou ap di Fine Family Squad e pouse yo pou yo gade videyo sou, pou yo gade videyo YouTuber ayisyen, fè videyo oubyen vin yon YouTuber ayisyen, paske yo poko janm rive a, yo potko rive avèk 50 000 abòne. Yo trè pasyan e yo pa egoyis, yo trè trè pasyan. Se yon koup ki vrèman, vrèman eksepsyonèl paske metò moun, ou se egzanp moun, epi pou gade fòk ou gen yon minimòm dedikasyon, fòk ou gen yon onètete, fòk ou pa egoyis, fòk ou se yon moun ki kalm pou ou gad kòmsi moun ki ap di ke ou se mentò yo paske se ou yo swiv epi yo gade yo ap pouse epi ou menm ou fè videyo tou ou potko ka pouse. Donk se a felisite Fine Family Squad, vrèman, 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 vrèman se a felisite paske nou vrèman kalm, nou kenbe kalm nou jiskaske chanèl nou a kontinye ap grandi avèk pwòp mwayen nou, fason nou te konn abitye fè yo, nou kontinye konsa, toujou rete menm moun nou ye a, epi m ap toujou kontinye gade videyo nou, m ap ankouraje moun al gade videyo nou. Mwen renmen nou anpil, paske nou se yon egzanp de moun ki vrèman, ki vrèman pa anbisye, anbisyez, donk yo, nou vrèman se yon modèl. Kounye a, nou pral pale de yon moun ke anpil moun renmen sou YouTube la, sou Facebook, sou Instagram, ki se Kira André. Kira André se yon moun ke m te konn gade sou Facebook alèd de Naïma Kira, ki se pitit li ki te konn fè de teyat. M te vrèman apresye, m te renmen gade, m toujou renmen gade Naïma, je l'adore parce que c'est une fille très très prometteuse nan domèn sinema ayisyen an. Si li kontinye sou menm lanse a avèk etid li, manman l kenbe l menm jan. Kira ankò se yon moun, an plis li te yon modèl deja, yon aktris, li te konn jwe nan feyton, nan seri. Kira André se yon moun tou, se yon bon manman, paske li leve pitit li an trè byen, li se yon egzanp pou pitit li. Li se yon moun tou, malgre li te gen yon popilarite deja nan domèn sinema, nan domèn mannkina, li pa kite popilarite a pran le desi sou pèsòn ke li ye a, sou moun li ye a. Se yon moun ou pa janm wè non l gaye sou Facebook oubyen sou entènèt ap fè bòz, lòt moun ap fè bòz sou non l. Non. Kira André se yon moun ki vrèman, vrèman se yon modèl nan sans sa. Kira André fè chanèl li a, le fèt ke li te deja se yon moun ki te deja popilè nan yon sans, e via pitit li an tou, ki te konn fè videyo, se li ki te konn edit yo pou li, pou fè filme pou li. Kira André vin fè chanèl YouTube li a, li monte avèk fòs kouraj li avèk videyo tou, menm jan ak lòt moun ke m sot pale yo. Kira André se avèk videyo li, avèk vlog li, avèk Naïma Kira ke li monte kòmsi YouTube li, chanèl YouTube li. Se pa yon moun, se yon moun ki toujou ap bay konsèy tou, menm jan ak lòt moun yo sou YouTube, li se yon moun ki toujou ap, kòmsi li kalm. De nati ou wè se yon moun ki kalm, e se yon moun ki goumen pou l fè chanèl li an pa pwòp mwayen l, pa pwòp li menm, ki pa chèche buzz, chache pale de moun. Kira André fè yon bèl travay, chanèl li a ap grandi de jou an jou, e se yon trè, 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 trè bèl travay ke li fè. Donk, ni kote Naïma, ni kote manman, ni kote chanèl YouTube la tou, lè w ap gade chanèl li a jan l ap grandi, se yon moun ki pa gen yon chanèl ki kòmsi ap poste nenpòt bagay sou li, li poste de choz ki vrèman, ki gen rapò avèk fanmi li, menm jan avèk lòt moun yo. Li menm, lavi li, fanmi li. Donk sa se de moun ki redi avèk pwòp kouraj yo, yo monte chanèl yo, yo fè l grandi san yo pa bezwen takinen yon lòt moun, rann lavi yon lòt moun enposib. Malgre yo jwenn kritik, yo jwenn moun ki renmen yo, jwenn moun ki pa renmen yo, men yo toujou kontinye kenbe la. Se de moun ke mwen apresye anpil sou YouTube e anpil moun apresye yo pou moun yo ye a e yo grandi chanèl yo san bòz. Se trè trè apresye lè moun nan goumen pou l fè yon bagay mache san li pa deranje yon lòt moun, san li pa enkli lòt moun malman nan afè li. Donk Kira André se a felisite. Ma chère, kenbe la, ou se yon bon manman, yon bon youtubeuse, ou se yon modèl, vrèman, vrèman, kenbe la. Mentnan nou pral pale de Katy and Widy. Katy ak Widy se de moun ke mwen dekouvri sou YouTube ke m pa regrèt ditou. Paske moun sa yo, lè w ap gade yo, si w fache, si w an kolè, oubyen si w gen yon pwoblèm k ap domine w, otomatikman ou fin gade Katy ak Widy, ou pa ka pa ri pandan w ap gade yo. Fason yo pale, fason yo act, fason yo ye sou YouTube la, se de moun vrèman, se yon koup ki vrèman fè moun plezi sou YouTube la, yo vrèman yo egzanp, yo fè moun plezi. Katy ak Widy, lè mwen te dekouvri. dekouvri yo, mwen wè lakay yo, mwen pa konnen si yo konnen sa tou. Yo genyen yon pakèt talan lakay yo. Se de moun ki act vrèman byen, si yo jwenn de pwodiksyon ki ka enkli yo nan de movie oubyen de feyton, yo t ap vrèman eksele, paske yo vrèman gen yon talan eksepsyonèl pou yo fè YouTube yo mache. Yo fè chanèl yo a mache trè byen. Se chanèl ki grandi vrèman byen avèk fòs kouraj moun sa yo. Malgre yo gen dwa, yo jwenn anpil moun ki renmen, paske yo vrèman gen moun ki renmen yo, men malgre yo gen dwa jwenn kritik, men yo toujou kontinye kenbe koup yo premyèman, yo kenbe koup yo, yo kenbe pitit yo, yo kenbe lavi yo, yo kenbe chanèl yo a san bòz, san nwi moun, san takinen moun, san chache. Se bon, ou ka fè bòz pou kapab, ou ka fè yon bòz pou w kab grandi chanèl ou. Men ou pa ka fè vi w fè yon chanèl, se konsa li ye sèlman. Donk, fòk ou pote yon bagay kòmsi ki orijinal tou. Donk, moun sa yo, se de moun ki fè chanèl yo grandi, ki grandi chanèl yo, ke kòb y ap touche sou YouTube la, yo santi yo fyè de li paske se yon kòb yo fè avèk fòs ponyèt yo, yo goumen pou li san yo pa nwi yon lòt moun, yo pa antre nan vi prive yon moun. Donk, Katie ak Kwidi se yon koup ki vrèman make mwen nan fason yo ye sou YouTube. Yo vrèman, vrèman komik, yo fè moun ri, yo vrèman, franchman, lè w ap gade yo, w ap veye ki lè Katie ak Kwidi la, oubyen yon videyo, padon, pou w kapab al gade, pou w al ri, pou w al amize w. Donk, Katie ak Kwidi, si pa aza nou ta tonbe sou ti videyo sa n ap gade li, fòk nou konnen ke gen anpil moun ki apresye nou pou sa n ap fè a, e kenbe la, toujou kontinye fè chanèl nou an grandi, san bòz, san nou pa nwi moun, kontinye jan nou kòmanse a, n ap rive trè trè lwen. YouTuber sa ke m pral pale de li la, se yon YouTuber ke mwen abòne avè li pa trè lontan. Li pa two lontan sou YouTube. Se yon moun ki ka gen apeprè 3 mwa sou YouTube, se Miss Darline. Miss Darline se yon YouTuber, yon nouvo li ye. Dam sa tèlman waw, se pa nan kòmsi m pa pale de bote sèlman, li waw nan fason li pale, nan panse l, nan fason li aji sou YouTube la. Se yon moun, m annik gade videyo l on sèl jou, e senplisite l, jan li pale, jan li kalm, senplisite l avèk jan li ye, mwen jis abòne. M annik gade l, mwen tou abòne. Paske mwen twouve kòm se yon moun ki te ka pote anpil konsèy, ki ka, ou ka gade, ou ka gade. Donk, Miss Darline se yon nouvo sou YouTube la. Chanèl li an tèlman grandi rapid, nan mwen de 2 a 3 mwa, li a 10 000 abòne, je crois. Donk, se yon moun ou wè kòmsi ki fè yon travay espesyal avèk le peu ke li menm li genyen kòm eksperyans kòm youtubeuse, li arive nan mwen de 3 mwa li grandi chanèl li, li fè li genyen 3 mwa konsa li fè chanèl li a 10 000 abòne. Nou imajine nou gen moun ki gen 5 an sou YouTube, ki la depi 2015, 2014, ki gen 6 an sou YouTube ki poko janm ka rive a 10 000 abòne. Donk yon moun annik monte sou YouTube aprè 3 mwa ke li a 10 000 abòne, li menm pou kò li. Donk, se si ke Ayisyen gade YouTube anpil kounye a, nou gade YouTuber nou yo anpil. Donk, sa rann ke YouTube, Ayisyen yo monte pi rapid sou YouTube. Men san buzz, san chèche kont, san pawòl anpil, san bagay, avèk pwòp ti videyo li, fason li, sa, tout sa li konnen l ap aprann moun sou YouTube. Donk, li arive kòmsi ap avanse, arive fè grandi chanèl li san li pa vrèman, kòmsi nwi yon lòt, kòmsi, fè yon lòt tounen yon bouc émissaire pou li. Donk, se vrèman yon moun mwen renmen wè, mwen renmen wè l, mwen renmen wè li, li avèk fanmi li. Mwen pa t konnen li avan, se apèn li monte sou YouTube, li lage yon grenn oubyen de grenn videyo, m di waw, dam sa, fason l pale, fason li ye, bon m abòne avèk li, m abòne avèk li e mwen pa regrèt paske mwen aprann, mwen aprann, epi se yon moun tou ki kalm e ki fè grandi chanèl li pa pwòp mwayen l san buzz. Kenbe la Miss Darline, si pa aza ou ta gade, je w ta tonbe sou videyo sa, e m panse li enpòtan pou tande l, pou tande l, pou wè kòmsi travay ou a gen moun ki rekonèt li, travay nou tout, se pa sèlman Miss Darline, Eliante, e Fine Family, Kira André, Katiane Midi, e ou menm Miss Darline ap fè sou YouTube la, se yon travay ki vrèman bon, e lè w ap grandi chanèl ou san buzz, se vrèman eksepsyonèl. Ok, dènye moun m ap pale pou nou sou YouTube la, se yon moun ke mwen poko abone avèk li. Men mwen gade tout videyo l, se, m pa konnen kisa k fè m potko abone, men mwen m gade chak videyo l lage, m ap veye videyo li. Se Jacques and Nayou, oubyen Nayou and Jacques. Nayou and Jacques se yon koup k ap viv Bèljik. Donk se yon Ayisyèn avèk yon Fransè. Donk Nayou and Jacques, mwen tonbe sou yo sou YouTube la nan premye ti videyo yo te fè a, mwen gade l, mwen te gentan apresye yo, m te gentan renmen wè yo. Mwen kontinye gade videyo yo, m pa konn pou ki rezon ki fè m pa t abone, men m kontinye gade videyo yo. Nayou se yon moun ki trè komik, elle est très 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 comique, bonne actrice aussi. Donk se yon moun ki ouverte, li renmen sitou, li renmen bay konsèy. M ap gade li k ap bay medam yo konsèy à son âge, li vrèman, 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 se vrèman enteresan pou wè yon moun, yon Ayisyèn k ap bay konsèy sa yo. Li vrèman enteresan. Mwen renmen gade yo paske yo trè komik, yo komik, yo komik anpil, ou twouve kòmsi ou wè ke nan koup yo a, yo fè moun ri, yo pote anpil konsèy. Li pa fasil pou wè kòmsi yon Ayisyen, yon nasyon avèk yon lòt nasyon, yo ansanm konsa, epi pou wè tan damou k ap degaje lakay yo, tan de konplisite lakay yo. Nayou avèk Jacques yo epate m. Poukisa? Paske nan, yo kòmanse YouTube yo a an desanm, m kwè. Jounen jodi a, se moun ki a prèske 12 000 abòne, si yo pa gentan depase l menm. Donk, imajine w desanm, janvye, fevriye, e menm prèske menm jan avèk Miss Darline, jan m t ap esplike l, e yo gentan a 12 000 abòne, je crois, 12 000 abòne prale oubyen 11 000 pral nan 12 000 abòne. Donk, se de moun ki travay vrèman kòmsi ou wè sa y ap fè a, yo mete tout yo menm ladan l, jis yo kapte yon piblik osi fasil, rapid. Ou pa ka yon moun ki kapte yon piblik rapid, fasil konsa, ou pa gade sa, ou pa wè sa. Kòmsi ou pa gade travay ke moun nan fè, ou pa ka felisite l. Ya, se a felisite paske li pa fasil sou YouTube pou wè moun nan gentan annik rive konsa, nan annik parèt konsa, epi d'un coup, li tèlman travay, li envesti li nan fè videyo, li envesti li nan YouTube la, on ti moman li gen abòne, epi sa l ap poste yo tèlman pozitif, kòmsi ou wè, kòmsi ou wè panse li yo pozitif, ou wè se son moun ou sipoze gade chak jou si l pa, epi lè y ap fè moun ri, lè y ap fè komik osi, se vrèman, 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 vrèman bon. Donk mwen gade yo chak jou, mwen veye videyo yo. E mwen vrèman fyè de youtubè sa ke m pale. Gen lòt youtubè toujou, m pa t vle videyo a twò long. Mwen pran 6 sa yo pou jodi a. Si nou bezwen yon nimewo 2, m kapab fè yon nimewo 2 paske plen lòt youtubè ke mwen gade toujou ki monte chanèl yo avèk fòs kouraj yo. Donk, si nou bezwen yon nimewo 2, m ka fè li sou Rika, m ka fè li sou Galantia, mwen ka fè li sou on pakèt lòt moun ki fè grandi chanèl yo ke mwen gade, ki fè chanèl yo grandi. M ka fè l sou Samy, Samy and Belou, m ka fè l sou on pakèt lòt moun. Si nou bezwen yon part 2, nou ka kòmante, n ap abòne, n ap voye zanmi nou vin abòne, n ap di moun gade videyo nou yo, vin abòne, epi n ap jwenn yon pati 2. Chanèl sa, se yon chanèl ki pale, ki la pou li pale, pou li felisite moun, poste pou moun, poste feyton pou moun gade, pwen fèb, pwen fò, pote konsèy tou sou feyton, sou mizik, tou sa. Se pa yon chanèl pou vin kreye buzz, se yon chanèl pou nou ede moun yo grandi plis epi ki apresye travay moun yo fè. Donk, nou di tout moun mèsi ki te gade ti videyo sa, ki te apresye l e ki ap kite yon kòmantè pou nou, k ap like, k ap voye zanmi yo vin abòne e k ap tou pwofite abòne. Tchao!